operasyon nou a risk. N ap pèmèt mwen ban nou ti egzanp toutafè pèsonèl. Pas plus tard qu'il y a quelques semaines, moun ki pwòch mwen nan antouraj mwen, toulèjou leve, sòti, pwomennen avè m. Pandan nou ansanm, pran foto. Kèlke jou apre, yon enfòmatè rele m pou di m, nou wè yon moun nan do w la a, èske w konn ki moun li ye? Lè yo gade nan telefòn moun nan, yo jwenn toulèjou moun nan avè m, li rele de twa nan chèf bandi a. Moman an eksesivman frajil. Li mande dèzòm deta. Li mande dèzòm responsab. Li mande dèzòm tou k ap teni tèt yo enpitab lè ba yo mache, lè yo pa mache. Li mande ke lè w diskite lan yon konsèy restren, ou pa sot lan lari a epi tou sa k diskite a sòti. E se sa nou fè. Donk, m ta renmen nou retni twa bagay. Moun ki poze kesyon.